Bonjou ou bonswa, sa depan de lè wap gade videyo a, ebyen fanatik Alexi yo mwen pote pou nou yon videyo ki pale de sa kap pase nan peyi nou. Nap pran yon ti poz nap tounen nan yon ti moman. Èske ou konnen aprè maladi kowonaviris la kisa k pral pase nan lemonn, spesyalman Ayiti? Nou tout konnen ki ravaj maladi sa fè nan mond lan. Li mete dlo nan zye anpil moun, fè anpil timoun òfelen, fè anpil moun pèdi travay yo sitou kay Tonton Sam. Se poutèt sa mwen pran dispozisyon m pou mwen pote pou yon Ayisyen k ap pale kisa k ap pase Ayiti nan moman sa la a. Premye pa pou n fè pou n eradike salopri sa yo la. Fin eradike salopri sa yo pou n chavire chodyè a. E lè n di n ap chavire chodyè a, n ap chavire medya yo tou wi. May foli medya bay moun pale non. Bay medya yo pou bokou. Yo vann konsyans yo. Lè w di m laplipa ladan yo chèche fè eksepsyon an pou kont ou menm. Mikwo, mikwo Viva TV. Mikwo Viva TV la pou ou frè m. Mikwo Viva TV la pou ou vin fè eksepsyon an. Epi vin fè l. Medya yo pou bokou nan trennen nou la a. Nan trennen nou nan salopri. Yo e yo ki aparèy ideyolojik la. E yo ki aparèy. Ban m di nou. Men se lekòl wi ki aparèy ideyolojik leta. Kounye a, e pa lekòl non ki aparèy ideyolojik leta. Se medya yo wi. K ap di men liy pou moun swiv wi mesye. Medya yo k trennen nou la. Premye bagay pou n pran e medya pou n pran. Wè nan medya m ap pale. Wè nan medya m ap pale. E medya yo pou n chavire dabò. Fò n chavire bagay sa yo. Bann salopri sa yo. Yo k trennen nou la. Mesye. Pou jodi a. Pou m granmoun. A mon âge. Pou moun ap manje map gad bouch li mesye. E pa bay blag map ba nou non mesye. Tout bon map pale. E bon e bon pawòl map di konsa non. Manno manno. Pou moun ap manje map gad bouch li mesye nan 21 èm syèk yo di nou ye. Pou yon nèg leve yon maten ou vin la wap gade bouch yon frè ou bouch yon sè kap manje. Ou gen 30 an, 20 an, 25 an, 45 an, 30 an. Mesye, manje pa ta dwe pwoblèm moun non. Medikaman pa ta dwe pwoblèm nou non. Dòmi pa ta dwe pwoblèm nou mesye. Mesye, grangou pa ta dwe pwoblèm yon ayisyen jodi a. M pa menm di grangou non, m pa konn ki mo m ta di mesye. Si nou gen yon mo ou di m ni. Sa pi rèd ke grangou. Bon lafen. Gon bagay m ap di la a mesye. M ap di l mesye. Se yon verite absoli e yon verite enkontounab mesye m pral di la. Mesye, nan Karayib la, nèg yo vote plis pase 147 akò. Apèn si yo fè Ayiti vote 7 ladan yo. 7 pou mete nou nan danje. Nèg yo fè Ayisyen yo vote 47 lòt akò. Terib, mesye. Gen youn ladan yo ki terib anpil. Clause de sauvegarde de l'OMC, mesye. Article 2 a, mesye. Nèg ki fè dwa yo pa di bagay sa non. Nèg k ap fè politik yo pa di sa, yo pa ka repete l. Jounalis yo pa ka repete sa m ap repete a la. Ban m redi l ankò. Clause de sauvegarde de l'OMC, article 2, al gade l. Li di yo chita sou sa, yo antann yo pou pa genyen sa yo rele pwodiksyon lokal, mesye. Al gade l. Nèg yo di pou leta pa sibvansyone pwodiksyon lokal. Mesye, al gade l! E pou leta ta kraze bagay sa, l ta pran plis ke 15 a 20 an pou l kraze akò sa. Poko janm gon prezidan kanpe pou eseye menm atake akò sa. Pandan nan ti machann yo, mesye. Lò mache yo ap boule, se yon gè ekonomik li ye. Ou konn poukisa, mesye? Lè yon machann, machann fè, machann Ipolit, ka rive ap fè kòmann, ap pral achte Panama, Etazini pou demi milyon dola. Nèg yo tranble, mesye. Nèg yo di, oh! Oh! Gad yon bagay! Gad yon rejeton! Men l pral fè. L ap al achte komès pou demi milyon dola. Talè l pral pou 1 milyon, l pral pou 1 milyon edmi, pou 2 milyon. Li p ap prete nan men nou ankò. Kolangèt, nèg yo di, dam sa a p ap fout prete nan men nou ankò. N ap fout boule mache a pou malpwòpte a ka toujou fout vin prete nan men nou. Wè, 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 yon gè. E yo k ap boule mache yo wi. Fou yo non etènèl dèt. E pa mwen menm bandi k boule yo. Nèg yo k ap boule yo pou toujou non etènèl dèt mesye. Se parantèz. N ap tounen nan kwa bosal la wi. Talè, talè, wè nan menm sa misye ap di an, m pral moutre w yon teyori trè senp. An verite, an verite, depi w al lekòl, ou konn gen anyèl, ou konn ekonomi anyèl, ou konn depans anyèl, ou konn pèt, ou konn benefis, ou konn frè, labank p ap prete w kòb. Ou konn rezon an? Li gon grenn bagay li fè. Depi. Ba l bravo pou sa. Ba l bravo pou sa. Men se reyalite. Wè. Pa pale cheri. Bon mèt pale. Ou konn sa yo fè? Yo gon fòm pou yo ba ou. Fòm ou pral ranpli an, e depi lè l gen tan wè w pa konn li. Wè, depi e pa ti kwa w fè, e pa dwèt yo tranpe non lank ou mete sou papye a, ou p ap jwenn kòb. Pase lè yo ba w kòb ou konn, ou konn gen anyèl, ou konn depans anyèl, ou konn benefis, ou konn pèt, ou konn sa yo, anben sa vle di lajan k nan men w lan p ap ka fè fayit. Pase lè yo prete w kòb, se sou sa w genyen an y al verifye a. Swa l te kay, swa l te m pa bezwen konnen, kèlkeswa imèb ou genyen an, se sou li yo mize, epi yo di bon, kòb la pral depanse nan men l. N ap ba li l, men depi w al lekòl ou konn sa yo, kòb la pa ka depanse. Paske moun ki pa konn li an, imedyatman labank prete l 10,000 dola, ou konn sa l fè premye devwa l, li fè pwovizyon l met nan kay la pou 2,000 dola. Li ret 8,000. L achte rad pou ti Jan, bay, l achte tèt li, l wè l fò l al vann fre, li depanse 2,000 ankò. Sa vin di ret 6,000 nan men l. 6,000 nan men l al achte machandiz pou l ap bay kay la manje chak jou, l pa ka peye kòb sa ankò. Men si l konn sa k rele gen anyèl, ekonomi anyèl, depans anyèl, l ap met kè pou l di lajan sa pa lajan m, ti Jan reziye w, si w te konn manje diri a poul jodi a, ou pral manje.